Avan ou te prezan, gon nèg ki te pase, ki te gentan gate l. Nan lespri l ki prezan, si lanbi a pwòp epi w pa vle lanbe l, l ap bay yon lòt lanbe l. Si w pa vle touche l avèk anpil tandrès, l ap bay yon lòt touche l. Si M pa fè misye konfyans paske misye se yon nèg lespri m pa mache a lespri misye, m te toujou di w sa. Men wè misye la, avèk moun misye t ap sot fè akolad la la, ou wè misye sezi. Sa e madanm, e mari dam nou kidnape a, nou tiye a. Mwen menm m te toujou di w sa. Mwen menm wè kèlkeswa jan l ye, mwen m ap fè tèt misye. M pa pral kite anyen rive m pou misye mwen menm. M ap fè tèt misye mwen menm. Wè misye, w ap tiye misye. N ap retire l nan baz la nèt pou nou pa cho nou menm. Paske si misye la, se yon trèt li ye nan mitan nou, n ap cho. Ou konn sa w ap fè? Mwen menm m ba w lòd pou tiye misye. Dlo nan je l, l ap bay yon lòt seche l. Anvi manzè ou pa janm ka pase, l ap bay yon lòt pase l. Fanm kreyòl yo byen kanpe, son lanmou dous yo tout reve. Ba yo love san mezire, son lanmou dous yo tout reve. She's on diamond, tande ba yo love. Beautiful girl, tande ba yo love. Ba yo lanmou rive jouk nan zo. Manch karès fè yo voye dlo. Li bezwen nèg ki pou dòlote l. Li pa bezwen nèg k ap vin kalote l. Fòk li ba l lanmou li san mezire. Se pa nèg k ap vin jwenn nan ka otèl. Se on nèg k ap konble vid. Se on nèg santimantal. Pou tout lòt fanm deyò. Pou l gen santiman. Leve men w di, Senyè, fè m jan w vle. Yon dezyèm fwa, Senyè, fè m jan w vle. Yon twazyèm fwa, Senyè, fè m jan w vle. Frape men w, frape men w. Frape men w, byenneme, frape men w. Frape men w, frape men w. Ann di alelouya! Aprann al kot Bondye, aprann pale avèk Bondye, aprann di Bondye, kòman m santi m ye la? Èske ou dakò pou m vin pòv? M pa dakò yon kretyen ap vin kanpe la vin fè priyè pou manje. Gade Dye kreye manje, se pou manje. Ou pa ni dwa priye pou manje latè an. Gade, e dakò al kot Bondye pou di debloke pou manje ban mwen. Paske, alelouya, paske Dye, gade, li deplase kòbo a, li voye bay Eli nan twou wòch la pou l bay manje pou l manje. Paske Eli t ap mache avèk Dye. Bondye beni w legliz. Konbyen moun ki dakò mache avèk Dye? Se vre w bezwen debloke, men èske w dakò mache avèk Bondye? Se vre w bezwen sòti nan sa w ye a, èske w dakò mache avèk Bondye? Ou bezwen maryaj la, èske w dakò mache avèk Bondye? Ou bezwen pitit la, èske w mache avèk Bondye? Se pa pote Bib la fè w ap mache avè l. Se pa al legliz chak jou a fè w ap mache avè l. Kòman w mete w ap. Bondye beni w. Mache avèk Bondye, swiv Bondye, e w ap fè siksè. Jèn fi, ou pa bezwen met nan tèt ou paske w Ayiti, ou pa ka fè siksè non. Bondye t Etazini l Ayiti tou. Bondye t Kanada li Ayiti tou. Bondye t Lachin nan li Ayiti tou. Kèlkeswa moun ki ka fè siksè, ou ka fè siksè. Donk anpil kretyen met nan tèt li, depi w gen lajan gade, gade peche non. Ou pa ka fè 5 an, ou pa ka fè 10 an, ou nan menm etap la, 40 an nan menm etap la, ou poko bagay. Chache jwenn Bondye, chache swiv Bondye, epi Bondye va pase avè w. Ke Bondye beni w. Aplodi, aplodi, aplodi Sentespri, aplodi Sentespri. Nan lavi sèvitè, aplodi Sentespri. Konbyen moun ki dakò? Depi aprè m gen kesyon sa m te poze w. Kòman w etidye leson an pou m te poze w. Sa w panse de Ayiti? Men kisa m panse de Ayiti? Ayiti sa jan w wè l la, li peyi a di pa gen travay. M al lekòl, m pa ka etidye. E sa l ye men e pa fòt mwen. Avan tout, m poze w yon lòt ti kesyon. Ou pa nan dizan ankò n pa gen avni? Ou wè si pa gen chanjman nan peyi sa, ka nou ap grav anpil, anpil, anpil. Si kounya nou pa gen avni, ki lè n pi bon? Depi kounya n ap mal viv, lè n pi gran n ap byen viv? Peyi a ap bon, ap pi bon? Mwen, m wè sa pou m fè ladan l. M reziye m viv ladan l. Woo! Sanble tout kote m fè m kwaze a Rachel wi mesye. Gade Rachel ankò nan solèy cho. Woo! Men Rachel wi, men Rachel wi. Vire, vire chofè, vire chofè. N ap tou al depoze l lakay li. M ap tou fè yon sèl peye w. M ta renmen konn poukisa w kanpe m la. Sanble w pa gen nen. Ou menm ankò, vire tounen ou menm, ou menm, ou menm. Bay mwen kite m an repo m. Sa pase menm Rachel? E sak nan sa Bondye ba ou a si se pa nen l rele. Antanke jèn gason, pafwa mwen tande lè yon fi di l pa bezwen w, pa bezwen w, m pa bezwen w, m pap janm bezwen w. Ban m vag menn. W ap vin di m moute moto, ki moto m pral moute a? Ou la nan kò m, fout ban m lapè m menn. Ou raz. Vire, vire. Ah, m prese, monchè, Non, non, m ap tou fè tout bouch la nèt, ou mèt vire. Ou oblije ap fè m vire tounen. Vire, monchè, vire, monchè, men. Rachel, poukisa ou pa vle moute moto a? Poukisa? Ou panse si m pa t renmen w m t ap fè tout erè sa yo pou ou? Kòmsi erè m wè yo ye wi mwen, m ap mache dèyè w tout kote w ye, tout kote w pase. Paske kòmsi erè ka rive, erè ka fèt. Nou jis te arive separe, men m vle w retounen nan vi m. Kounye a gen kòb, tout bagay yo ka fèt. Tout bagay ap fèt nèt. M renmen w Rachel. M ta renmen konnen poukisa w kole nan kò m konsa, w pi rèd kon mòpyon wi menn. Genlè chen ki te konn ba w tete wi. M santi e ou sèlman ki fè m santi m konsa, apre sa m pa t ap jis kole nan bouda w tankou mòpyon, ou pa t ap wè sa nan mwen menm. Si w wè sa, se paske m santi l e m ta renmen w retounen nan vi m. Fò w retounen Rachel. Si m te enpòtan pou ou konsa, ou pa t ap janm kite m pou m al jwenn yon lòt. Jis pou w ka wè m menm. Ey, sa k ap pran l la? L genlè fou. Ah. Moun nan pa janm tande lè w di w pa renmen l, ou pa renmen l. Ka voye sou mwen. Manzè kite m atè a ale menm. Manzè menm gripe m. Sa m pral fè la? Jan m renmen fanm sa mesye. Pa t kanpe l dèyè a non. Sa fè m pa ka wè l non. Oh! Sonje lè n te nan klèb la? Wi, wi, wi. Pandan nou chita n ap bwè, mwen, te gen de mesye plis lòt de medam ki te antre. Ou sonje sa? Yeah, m sonje lè nou t ap bwè nan klèb la ansanm avèk Lady an. Wè, te gen yon akolad ki fèt. Wè, wè youn nan mesye sa yo, patnè klè a e madanm, e mari, mari dam nan nou te pran an. Patnè klè ki te met djakèt sou li an. Ya, e mari dam nan. Wè, wè ti sòlda, fò nou trè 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 pridan avèk misye menn. Oh! Sa w di a se reyalite. Ou konn sa k pase dezyèm chèf. Nou gen misyon pou piti an nou. Misye gen yon misyon, misye gen yon kou trèt. Misye gen yon kou trèt nan men l. Fò n trè trè pridan avè misye man. Se bon zanmi l yo ye. Bon zanmi l yo ye. Ou konn sa n ap fè? Nou pa vle pou nou chale. N ap pran misye. N ap gen randevou avè l, n ap rele l vin pran rès kòb la. 5000 dola. Nou gen pou nou bay misye. N ap rele l vin pran l, n ap tou kenbe misye. M ap fè w depoze kòd sou misye, nou mete l yon kote oswa nou fizye misye, nou fini. Mwen menm, m pa bezwen di w anyen ankò. M gen yon grenn katouch pou misye. Si nou pa fizye misye, n ap pran misye, n ap mare l yon kote nan yon fènwa, pyès moun pa konn anyen kote l ye, li p ap wè deyò menm. Sa vle di lafen grangou ap touye l kote l ye a, nou pa bezwen ba l anyen. Tout tan m wè ti mesye sa yo la. Tan m pa ta pale ansanm avèk yo. Mwen ap bay Bondye lavi yo. O Jezi, m pa konn sa pou m fè. Bagay la di nan men m. Akoz de yon bagay Becky, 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 Becky. Becky menm, li la nan kò m. E tou de nèg yo renmen m. Ok, m gon plan. M gon plan. Konn sa m ap fè. M pral mete yo nan ti soulye yo. Ok. Antouka, jan m di nou an, m ap tann nou, nou konnen legliz lan la deja paske se bò isi a nou abite. Nou rekonèt mwen menm souvan, nou sa nou konn kote m ap di a. Li dire 3 semèn, donk nenpòt jou nou kapab ale a 5 è pou 7 è. Donk se pa anpil tan. Aprè sa, kanmenm n ap jwenn yon pawòl kanmenm ki pou kenbe nou, ki pou kenbe nou nan levanjil. Donk se sa nou. Trè bèl. Jere sa nou. M ap tann nou wi. Ah, ou mèt al jere sa. Swa l swa pase dèyè m lakay la. Sa fè deyò gwo a, li menm k ap tape deyò konsa. Yo, ou konn ki rezon ki fè w wè m pale lèd avè l konsa menn? Se paske gen yon bann ti medam bò lakay la menn, yo, chak jou menn yo anndan legliz la, yo batize menn. Epi yo menm ki pi santi menn. Sa k fè m vin klase l nan menm kategori avè l. Yo, m p ap ka ret avè w non menn. Yo, m pral lakay mwen menn, yo, pou bagay sa domine. Menm ke m p ap kwaze sèvant lan ankò menn, yo. Yo, n ap pale menn. Kounya gon lide k di m al nan telefòn misye menm. Kiyès w ap fè rebèl la? Demwazèl la oubyen? Li fè yon vire, wi. Li vire. Epi telefòn li ret nan men m. M antre ladan l, m al gade. Pòno. Pito wè pòno, monchè. Gen enplike nan bagay ki rive madanm ou an menn. Kòman, kòman, m pa byen konprann sa w ap di m nan la. Yo, wi, jan w wè m di w la menn. M wè tout konvèsasyon Gegens menm ansanm avèk. Ou sot bwè oubyen ou sot fimen? Mayi a m ap manje nèg. Li gentan fè m soup. Goute l pou wè. Kòman, a talè monchè, kòman ou wè kòmsi li t ap swe la, kòman misye enplike nan bagay ki rive madanm nan menm? Kòman? Jan w wè m di w la. Ki prèv ou gen? Monchè, m al nan telefòn nan menm, m wè tout bagay nèt, m al sou WhatsApp, m wè tout demach nèt ki mennen pou m avèk nèg la. Wi, wi menn. Wi. Nèg ou fè konfyans anpil la, chak lè m toujou ap pale w. Yo, misye frè m li ye menn. Ou jwenn misye enplike nan bagay sa yo? Ya. Kisa w fè avèk bagay sa yo? Ou pa screen yo pou mwen? Monchè, m pa t gen tan, paske misye te gentan ap vini. Ou konn sa k pase, ban m rive lakay la. Kisa m fè? Èske m mèt pale a misye sou sa oubyen? Monchè, poko pale a misye. Pa misye pale a. Oo! Ou konn sa m ap fè? M ap fè a tou, m ap fè w mare yon kòd. Yo! Ok, ou wè la, m relax kounya la, m relax, ou konprann, so m tèt frèt, tout bagay ki te pou pase kounya la sou lòd gran Mayra. M pral met kout wòch sou misye, e m ap trase tout rès lòt nèg yo, ok, m fè sa m dwe fè a, ok. Yo one love man, e frè m ye, nou ba yo deja, ok. Nou pa pou yo gon bout mari pou ban mwen, mwen t ale fè. Ou gon bout mari pou ban mwen? One love. Ya. Hey! Se pa ti dam sa m te wè nan bar a solèy la? Se ou menm m te wè nan bar la a mennaj mwen an, pa vre? Mwen menm? Wi, se ou menm. Ah! E ou te vin pran solèy nan kòlèt la? Bien sûr! Se sa nou fè. Mache pran mennaj mwen, pa vre? Hey, pardon chérie. Depi lè m konnen m ap pran nèg, m pa janm pran mari moun, ok? Epi, dat m kite solèy wa pou ou. Byen okontrè, se li. Ou kite l pou ou oubyen ou kite l pou mwen? Se mwen ki kite l pou ou. Depi avoyè la, l ap fè chen nan pye m pou m tounen avè l e mwen k pa okipe l. Avoyè la, m konnen li gen pitit. Solèy gen pitit?